7 etwal li ye. Yon Melouse Nimelo pa yon blag, yon Melouse Nimelo pa yon jwèt. Nou pa gen tan pou n ap fè foulay lakay nou. Bingaso 16 nan Florida, Bingaso 12. Gade yon maryaj, VIP Melouse Nimelo, ou wè maryaj, maryaj se chwèl li ye. Pou plis pale anpil, m pral vin ak ti tèt videyo kote ke m te bay VIP 3 grenn konbinezon epi hey hey plip epi lè w gade 16, 21 non 12 wi 12 epi nan Florida maryaj lè m gade nan New York ankò m fè dezyèm lo maryaj se chwal mwen l ye m moute l lè m vle m galope l lè m vle gade yon Melouse Nimelo 7 etwal li ye res poukisa ou vin pran boul sou chanèl la. Epi ou pap like video a, ou pap banm ti pous la, ou pap pataje, poukisa? Èske m ka fèl menm jan a lòt yo? M vini sou chanèl la map kanta bingaso, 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 epi chanèl pa sou anyen? Non, m fèl ni chanèl ni vip. A vle di jan vip fèl la, ou menm sou chanèl la, ou ka pa milyonè, men ou pap pòv. Vip se fiti milyonè. Fiti milyonè k nan vip m hehey woy m lè m wè vip m gen maryaj konsa m rete se plenn map plenn se humm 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 plenn map plenn gad on bagay hehey maryaj se chwal mwen l ye maryaj mwen maryaj se ti chwal mwen l ye m moute lèm vle hein m ka fèl menm jan a lòt yo ou tande map vini sou chanèl map kanta bingaso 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 epi ou menm ki te leve a 100 goud maten an wal jwe ou pèdi 100 goud la men poukisa m vin ansanm avèw sou chanèl la tou ou pap like ou pap pataje poukisa ebyen fèl menm jan a lòt vin la kanta bingaso bingaso vip bingaso vip non ou menm ki sou chanèl la ou paka pòv ou paka ap swiv melouz nimelo pou ap swiv 7 etwal epi pou pòv. Non, ou pa ka pòv. A vle di ke ou pap ka won ka si w pa leve ak kòb nan men w. Ebyen vip Melouz nimero 3 grenn boul epi maryaj men li 61 epi 12 maryaj Florida 16 12 maryaj Florida se konsa m fè l. Lò m pran san m M pran tan m pou m ap fè l, ebyen m kenbe mwa a pou mwen sèl, m ap fè maryaj la. Maryaj se chwal mwen l ye. Pa gen foulay lakay nou. Talè m ap vin ak ti tèt videyo a pou nou te wè kijan m bay vip l. Pase m pa vle moun wè, panse se foulay m ap fè e a kilè m te bay vip l. Tout bagay ap vini talè. Yon Melouse Nimelo pa yon blag. Plip plip. Wouy! Mezanmi! Ebyen mes amours. Se te yon reyèl plezi pou m te vini pou m te kanta bingo bò isi a. Talè m ap vini avèk ti tèt videyo kote ke mwen te bay vip 3 boul maten an epi maryaj. Yon Melouse nimero pa yon jwèt. Se sa l ye, 7 etwal li ye. Epi ou menm ki enterese de vip a, ekri nou nan plis 1 809 516 38 19. Plis 1 809 516 38 19 vip moman, vip wonmpe bannka, vip kraze bank, vip madam 3 lo, madam maryaj la, madam ki pa gen foulay lakay li, madam ki pap fè manti, ki pap fè djòlè! Nou fè djòlè pou sa nou kapab fè, nou fè djòlè paske n ap kraze bank, nou fè djòlè pou sa nou konnen nou kapab fè, yes! Se nou l ye, 7 etwal li ye. Tchao! N ap wè ankò nan yon lòt videyo, m te kontan rejwenn nou maten an. Ou menm ki te jwe avèk Melouse Nimelo, jodi a la, ou fè bagay. Depi semèn pase w ap fè bagay pou rive jodi a la. Gade, maryaj! Plip plip! N ap wè ankò nan yon lòt videyo, mes amours.